Malerezman, nou sove fas a ekip Mirebalais a, sa sa di pou ou? Pou mwen, se dezolasyon, pou mwen se yon defèt, paske se pa sa nou te pale, se te viktwa nou te gen randevou. Bon, se foutbòl, nou jwenn match la, nou retire nou. Nou pral pa chita sou ti detay yo pou nou travay plis, pou nou al defye TSE lakay nou. Sa k pase Baltimore 4 pa 4 la? Sa k pase nou? Nou pran tan pou n dekole. Nou nan twazyèm jounen. Se vre ke n pa jwe premyè jounen an. Nou nan twazyèm jounen, nou a 1 pwen. Sa sa di pou nou anndan ekip Baltimore a? Bon, li koz anpil bagay pou nou, 1 pwen twazyèm jounen, menm si nou jwe dezyèm match, Baltimore se pa yon ekip ki konn ap trennen konsa, men se lavi foutbòl, se yon lòt ane, yon lòt paj, si kòmanse konsa, n ap bat dèyè nou pou nou ka remonte pant la. Dimanch, se pral nan lakou Pak Louis Lamartinière, fas a Petite Rivière, nou espere ke nou pral jwe gwo lakay Petite Rivière, nou ka fè yon bagay. Wi, Baltimore pa gen ni anndan ni deyò, paske se Baltimore nou ye, nou ka fè tout bagay kit deyò, kit anndan, nou pral defye TSR nan travay, nou pa voye moute pou nou travay sou teren epi pou nou al chache 3 pwen an. Baltimore dans le temps. Lè w di se Baltimore nou rele, men n poko ka dekole. Wi, se Baltimore, se vre. Ou di se Baltimore nou rele, men n poko ka dekole. Gen ti pwoblèm toujou. Alòske n pral fas a Petite Rivière ki bezwen pwen li menm. Bon, n ap mete tout sa ki gen pou nou mete nan manje a pou nou fè l premye, pou dekole. On mesaj, kapitèn Régis. Bon, pou tout moun, jan yo vini sou teren an la, vini bat, vini kouri dèyè ekip yo, kouri dèyè jwè yo pou yo chèche jwenn satisfaksyon. Se pa voye wòch, se pa bat abit, kit pou Senmak, kit pou lòt teren yo, yo toujou fè konsa. Kouri dèyè jwè yo pou yo fè viktwa. Deja nou remèsye w kapitèn. Mwen mèsi.